adoré, kòman nou ye guys? Jodi a m pote yon ti video pou nou, nou pral prepare yon poul, yon vyann poul tankou se yon seafood, ok? N ap prepare yon chicken tankou se yon seafood, ok? Seafood la se fruits de mer, ok? So, sa mwen gen epis, mwen prepare, epis sa mwen prepare epis sa. Mwen gen li nan vlog ki sou Leisha François, si ke w potko wè vlog sa, m konseye w al gade li. Mwen gen yon ti kal magi, mwen gen poud lay, pwav, meskin, poud jiwòf, sèl. Mwen mete yon ti ahi ladan. Mwen mete yon ti poud pèsi. M ap brase l. M mete twal la anba li pou si yon ti kal ta tonbe pou m pa al nan netwaye recho paske m pa ka fè twòp travay. Ok, sa e vyann poul mwen an ke m netwaye, ke m deja chode. M ap jis pase epis sou li. So men vyann nan mwen gentan fin e byen bagay li. Kounya la, mwen rete rès epis sa. Li prale nan veso l, ok? Ke sa pou m pa fè yon lòt bagay. M ap kite li fè yon 10 minit nan sa epi apre sa, m ap retounen. Ok, mwen mete sa cho pou m kapab bagay poul la. Li diferan lè w ap fè seafood, nou konnen poul. Poul se yon bagay ki di. Mwen mete bè sa. Ki pi di ke oma, poul kwit alò. Si m t ap fè seafood, m t ap mete yon bon ti kou lay, lòt bagay ankò, m t ap fè tankou yon dlo pou mwen vide sou bagay yo. Brèf, se pa seafood lan, se vyann poul li ye. Lòt bagay ankò. So, jounen m toujou chaje, jounen m toujou trè chaje. Byen sote vyann nan. Apre sa, m ap mete yon ti kras dlo. Tankou se yon ti sòs. Ok, mes chéries, kounya la m ap mete ekrevis mwen yo tou pou yon fason pou sòs kapab rantre anndan yo. Epi m ap fè yon fason pou m kapab mete tout andedan sòs la. N ap gade pou nou wè kòman. Ok, li vrèman, se yon manje ki vrèman gou. Epi li pa pran tan pou li fèt. Li fèt byen rapid. Nou kapab wè sa videyo a, mwen pa fè videyo a long, e li pa t ap kòmsi long tou. E, paske m panse anpil moun nan nou, nou konn netwaye vyann deja, m pa t konnen kòman ke m t ap bagay li. Sa se lòganis, sa m kapab mete ladan li. Mwen fè yon ti kouvri l, epi lè apre sa, mwen vin mete li nan bòl sa, mwen mete lòganis sa yo ladan l kounya. Epi, sa ke m pral fè, m pral mete li anba fou an pou l kapab pran yon ti chalè. Yes, lè li sòti anba fou a, men kòman li ye, mwen kite li fè prè de 10 minit anba fou a, paske m te vle òganize sa yo jan ke nou wè yo a. So, se konsa li sòti, mes amours, men ni, ok. Se konsa, ok, m t ap gade videyo, m di kèt, m pa ka jwenn, m pa jwenn oma, m pa jwenn krab. So, m panse m ka fè youn menm jan avèk vyann poul pou l sanble, epi mwen fè l konsa. So, yes, mes amours. Pa bliye pou nou like, pa bliye pou nou kòmante, pa bliye pou nou share ti videyo sa pou mwen. M ap pote plis ti videyo pou nou. E si w fèk avèk nou nan fanmi an, m ap di w byenvni nan fanmi, m ap di w byenvni nan fanmi Alisha Cook Deco. Mwen voye yon gwo bizou pou nou, mes amours. Jou sa, m ta pral manje li ansanm avèk yon ti diri ke m te prepare. N ap wè li nan fen an, kòman ke mwen t ap byen pase. Pa bliye pou like, jan ke m di w la, kòmante, abòne pou mwen. Men ni, mes amours, ok. So, mes chéris, m t ap byen pase jou sa. M p ap ba nou manti, m boule nan mayi a, m boule nan lang. Mwen renmen mayi anpil, mayi bouyi anpil, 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 anpil. Malerezman, mwen boule nan lang. So, bye bye. Mèsi, mèsi, mèsi paske w te pran tan w pou te gade tout ti videyo a. Bye, n ap wè ankò pou yon lòt ti videyo.